Ok, bonjou tout moun, se reyèlman yon plezi pou mwen avèk ou jodi an, pou nou pataje yon lòt videyo. Maten an nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan. M panse ke ki ap bon pou ou menm k ap gade videyo sa. Donk, sijè a se kisa li ye? Se la rekonesans. Yon moun gen dwa twouve sa biza, men k ap poze kesyon poukisa m vin pale de sa. Ok, ban m di nou. Li vrèman enpòtan lè ou manifeste e santiman de rekonesans anvè kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa moun, menm si se pou yon fwa ki fè byen pou ou nan vi a. Menm si se anvè lanati, anvè linivè, li toujou bon pou manifeste la rekonesans. Anfèt, gen plizyè benediksyon lè yon moun rekonesan. Se vrèman enpòtan. M ap pran egzanp ansanm avèk ou. Ann di ke yon moun ki pa t ap travay. Ok, moun sa pa t ap travay. Epi, li vin jwenn yon travay. Men moun sa te gon, kòman di, li te gon atant, ann di ke li te vle toujou jwenn yon djòb, m pa konnen, yon gwo djòb. Ok, men, a sa grand sipriz, moun nan jwenn yon djòb kèlkonk. Epi moun sa, olye ke l ta pran tan pou l ta remèsye Bondye, oubyen m pa konnen, moun sa se plenyen l ap plenyen. Èske w konnen sa sèlman li ka bloke nan benediksyon w? Byen si li ka bloke nan benediksyon w. Poukisa? Ou pa t ap travay, ou pa t ap fè anyen, epi ou vin jwenn travay. Menm si se pa sa ke w t ap atann, men li toujou bon pou manifeste rekonesans ou. Ok? Li toujou bon pou manifeste rekonesans ou, pou di ke, hey, mèsi Senyè, m pa t ap travay, men m jwenn yon travay. M pa t gen espwa ditou, m pa t ka fè yon bidjè, men kounye a m ka fè yon bidjè. Omwen kounye a m gon kote m leve m ale chak jou, omwen m pa fè jounen nan katye lakay mwen pou moun pa konn afè m. Sa se kèlke choz. Menm si li ta piti, men omwen eye la rekonesans. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi lefètke m pa t ap travay, m jwenn yon travay, menm si se pa sa ke m t ap atann. M garanti w, si w fè sa, si w manifeste rekonesans, gen pi gwo bagay k ap vin jwenn ou. L ap voye pi gwo opòtinite sou wout ou. Men, aprann manifeste rekonesans, menm si se nan ti bagay. Dayè, m pa konn nan ki pasaj nan Bib la li di l, si w pa ka fidèl nan ti bagay, kòman ke yo pral ka konfye w gwo bagay? Donk, se menm jan, si w pa ka rekonesan nan ti bagay, kòman w fè w pa ka rekonesan nan gwo bagay? Donk, kèlkeswa sa yon moun ta fè pou ou, menm si le peu qu'il soit, toujou pran tan di mèsi. Kèlkeswa kado lavi an ba ou, toujou pran tan pou di l mèsi. Aprann manifeste la rekonesans. Se trè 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 enpòtan. Menm si ou menm ki pap travay, ou pap travay, men Bondye pran swen w. Chak jou ou leve ou manje. Bondye pran swen w. Ou pa malad. Sa se anpil bagay. Sa vle di yon pakèt bagay. Ok? Sa vle di yon pakèt bagay. Donk, olye w chita la w ap plenyen, pran ti tan w, di Bondye mèsi. Paske genyen ki pa jwenn sa ditou. Ok? Genyen se nan lari y ap dòmi. Ou menm ou gon kote w ap dòmi. Genyen ki malad, gen k ap soufri, k ap lopital. Ou menm se vre ou pa gen lajan, men ou an sante. Se vrèman enpòtan. Se vrèman, vrèman enpòtan. Aprann manifeste la rekonesans. Aprann. Aprann di Bondye mèsi. Aprann asepte sa lavi fè w kado. Aprann bay enpòtans a sa lavi fè w kado. Ok? Aprann. Ou ta renmen vizite gwo peyi, ale an Ewòp, ale Amerika. Men pou lenstan, se Sendomeng ou ka ale. Di Bondye mèsi. Pase genyen menm Sendomeng, menm la Sendomeng pa ka rive. Ou menm ki ta renmen posede yon machin, se yon moto ke w genyen, di Bondye mèsi pou moto sa ke m genyen an. E pa di l mèsi avèk ipokrit, di l mèsi avèk tout kè w. Paske gen menm moto a yo pa genyen. Pou lenstan, manifeste kontantman w lefètke w gen yon moto ou ka deplase. Epi. epi travay, machin ap vin aprè. Ok? Donk, m te kontan, se sijè sa m te anvi pataje avèk maten an, m espere ke li touche w. E si toutfwa ou gon bagay ou ta anvi ajoute, pa bliye mete l nan kòmantè la. Non pa m se Jeff, se yon plezi pou m ansanm avèk ou. Babay, bòn jounen. Mwen renmen nou.